Bonjou, bonjou, bonswa, depandaman de lè n ap tande kou psikanaliz an kreyòl la. Jodi a nou sou 39yèm kou psikanaliz an kreyòl la. Nou pral pale de chanjman lagè pote nan konpòteman moun e de chanjman ke nou pa ta panse. Chanjman ki gen rapò avèk relasyon ke nou genyen avèk lanmò. Donk, nou pral abòde tèm sa a e n ap analize l, n ap etidye li apati de teyori psikanalitik kay Freud a. Donk, ki tèz Freud soutni apati de sa? Freud di nou ke lagè depouye nou de tout kouch sivilizasyon depoze lakay nou. De tout kouch ki pi resant yo. Sètadi ke an peryòd pa gen lagè, nou gon jan nou konpòte nou an moun sivilize, moun sosyab, an bon moun. Men lè lagè eklate, tout kostim sa a, kostim bon moun sa a, kostim moun sivilize sa a, nou anlve l. Freud pral pale de moun sivilize yo ki pa konbatan yo, paske li te difisil pou li menm pou l fè yon psikoloji de la guerre sou moun ki se sòlda yo, men li pi fasil pou l obsève e analize moun ki se de sitwayen nan sosyete a, ki pa angaje dirèkteman nan chan batay la. Donk, nou remake ke lè pa gen lagè, moun pa pale de lanmò moun konsa. Ou toujou ap evite pou swete lanmò yon moun, paske w wè se yon bagay ki malsen. Sa se moun sivilize selon Freud. Bon, an nou di ke depi w se adilt, ou se yon moun sivilize jeneralman. Amwen ke ou gen yon pwoblèm. Men, kan lagè a eklate, rapò moun yo vin chanje avèk lanmò. Freud pral pran egzanp pou li montre sa teyorikman apati de moun ki t ap viv nan sosyete primitiv yo e apati de enkonsyan. E misye pral fè yon konparezon avèk mòd de vi e mòd de rapò moun ki te nan sosyete primitiv yo avèk enkonsyan nou. Misye pral di w ke nan sosyete primitiv yo, presizeman, Yon moun pa t gen pwoblèm pou yon lòt moun mouri depi se ènmi l li ye. Li pa gen pwoblèm, li pa gen pyès santiman de kilpabilite ou konsyans de kilpabilite pou l tiye yon moun. Men tou, moun nan sosyete primitiv yo pa t ka prezante tèt yo kòm moun ki mouri. E jiska mentnan, pa gen yon moun ki kapab prezante tèt li kòm moun ki mouri. Moun nan gen dwa mouri, yon moun pale de li. Men li menm wè tèt li, prezante tèt li kòm moun ki mouri, li enposib. Donk, pandan ke moun nan sosyete primitiv yo fè eksperyans de lanmò a kòm aneyantisman de vi, destriksyon de vi yon lòt moun, men yo menm pou pwòp vi pa yo, yo pa kapab wè destriksyon sa a. Yo pa kapab wè tèt yo kòm moun ki mouri. E se sa paradòks la. Men, pral genyen lòt evenman ki pral pote yon chanjman nan menm sosyete primitiv sa, se lè yon moun gen yon pwòch li ki mouri. Sa kapab manman l, papa l, kouzen l, pitit li, yon zanmi ki chè a li menm. La pral gen yon chanjman nan sosyete primitiv yo, paske moun sa ki pwòch ou a, lè l mouri se yon pati nan ou menm ou santi ki ale. La, ou pral viv lanmò a nan doulè, nan detrès. La li diferan ke se yon ènmi ki mouri, se yon ènmi ke ou tiye. Lè se yon pwòch ou, ou viv li nan detrès. Men an menm tan, menm moun sa ki pwòch ou a, li etranje tou. N ap pran yon egzanp trè klè, yon moun pa egzanp ki gen papa l ki mouri. Papa w mouri, w ap kriye. Oubyen li gen mari l ki mouri, l ap kriye. An menm tan, se yon pati nan li menm ki ale. Men, si menm moun sa a ki mouri a, pandan w ap kriye pou li a, ou ta wè l souke kò l, li leve, w ap kouri. Se paske, lefètke l mouri, gon pati nan ou menm ki ale, ou an detrès. Men an menm tan tou, gon pati etranje kay moun nan. Gon pati demonyak kay moun nan, gon pati mechan kay moun nan. E se depi nan sosyete primitiv yo ke èt imen an, li kòmanse ap fè imajinasyon sa yo, apati de yon pwòch li ki mouri. Sètènman, pwòch la li renmen l, sèt, men tou, pwòch sa tou, apati de santiman de kilpabilite ke l gen lakay li, li pral gen yon lòt rapò avèk moun sa, kote ke li estime ke moun sa, se yon espri, kapab yon espri, li kapab yon espri demonyak. E jiska mentnan, egzanp lan klè avèk nou, pa gen yon moun ki gen yon moun ki mouri, jeneralman, bon gen ka eksepsyonèl, kote ke moun nan mouri, ou fin mete l nan sèkèy la, e pandan l nan sèkèy la, ou prale nan simintyè avè l, ou ta wè moun sa leve pou kè w pa sote, pou w pa kouri. Jeneralman. Se pou dire ke moun pwòch la, lè l mouri, li alafwa yon pati nan ou menm, men gon pati etranje tou. La se deskripsyon sosyete primitiv yo. E se apati de eksperyans de lamò de pwòch yo ke yo pral kreye yon ta de choz, psikoloji, e non sèlman psikoloji a, sètadi ke yo pral fè eksperyans de la souffrance dans l'âme, e se apati de sa tou yo pral kòmanse spekile, kreye, imajine moun sa a, vi l pwolonje, li se yon espri, yo pral imajine lodela, limòtalite, eksetera. Donk, sa se nan ka sosyete primitiv yo. Freud pral di ke enkonsyan nou li striktire menm jan avèk sosyete primitiv yo. Misye fè yon deskripsyon de enkonsyan an ke m kapab montre nou. Misye di w, non sèlman enkonsyan nou, li striktire menm jan avèk sosyete primitiv la, men tou, nan peryòd de gè, nou gen menm konpòteman sosyete primitiv yo, moun nan sosyete primitiv yo te genyen. Pa egzanp, nan peryòd de gè, nou toujou swete aneyantisman oubyen lanmò ènmi an. E nou di l klèman, nou di l nan medya yo, e menm gè ki pi resant yo la montre w sa, kote ke yo, y ap bay lajan sou tèt moun, sou tèt yon prezidan, sou, pa egzanp, e nan gè k ap fèt aktyèlman antre Iran a Etazini an, gen menm sa. Donk, gen atak sou vi moun. Donk, moun pale de destriksyon de la vi klèman. Menm lè se sosyete kote moun yo trè relijye, yo respekte lavi moun, men depi nan peryòd de gè, tout tabou sa yo tonbe. Men osi, misye pral di nou ke enkonsyan nou se gade tout etap limanite ki genyen, presizeman etap sosyete primitiv yo te franchi a. Misye di nou enkonsyan nou striktire menm jan avèk sosyete primitiv la menm. Donk, n ap kontinye. Misye di ke nan tèks sa a, nan atik Considérations actuelles sur la guerre et sur la mort, se yon atik ke l ekri an 1915, misye pral di nou ke moun sosyete primitiv yo, yo rete enchanje nan enkonsyan nou. Donk, enkonsyan nou pa kwè nan lanmò, se yon lòt etap. Enkonsyan nou pa kwè nan lanmò. Ki lanmò? Se lanmò pèsonèl nou. Nan enkonsyan nou, nou pa janm kwè ke n ap mouri. E se youn nan koz ki fè gen anpil ewo ki riske vi yo. Yo pran de gwo risk. Paske enkonsyamman, yo pa kwè y ap mouri. E de tout fason, pa gen moun ki konkrètman ki viv tèt li kòm lanmò. Donk, jan enkonsyan nou striktire a, se kòmsi nou te imòtèl. Kisa Freud pale de enkonsyan? Kisa li di de enkonsyan? Misye di nou, kòm mwen te di l deja nan yon videyo ke m te fè deja, misye di w enkonsyan an se pati ki pi pwofon nan nanm nou. M ap repran l selon jan l di nan tèks la, Ce que nous appelons notre inconscient, les couches les plus profondes de notre âme, constituées de motions pulsionnelles, ne connaît absolument rien de négatif, aucune dénégation. Donk, nan enkonsyan nou, pa gen negatif. Pa gen pulsyon ki move. Il y a que l'énergie pulsionnelle. Se enèji ki genyen. Pa gen negatif, e nan enkonsyan nou, nou pa konn defèt. Pa gen kontrè nan enkonsyan nou paske tout melanje. Youn kouvri lòt. Donk, nou menm, antanke moun sivilize, nan peryòd de gè yo, atitid nou chanje. Nou toujou panse ke ènmi an, li dwe mouri, men an menm tan, nou pa janm kapab prezante tèt nou kòm moun ki mouri. Donk nou pa konnen lanmò. E se sa k fè ke gon yon sèten ewoyism lakay pèp sa yo ki nan gè sa yo. Paske o fon de yo menm, yo pa viv lanmò a. Yo pa ka prezante tèt yo kòm moun ki mouri. Donk, nou gen ostilite pa rapò a etranje a, men an menm tan tou, nou kwè ke nou envensib. An grosso modo, nou kapab di ke nan peryòd de gè, lèt imen an, li an regresyon. Li vin sispann sivilize. Donk si n ap pale fransè, n ap di, l'homme cesse d'être civilisé en période de guerre. Li sispann sivilize. Menm an peryòd de twoub politik, de gen kote ki gen gwo evenman tou, moun yo gen anpil lòt vizaj ke yo montre w. E vizaj sa yo, yo gen rapò avèk etap de devlopman kay moun nan. Donk etap enfantil la, kote ke nou te gen de pulsions d'égoïsme, nou te gen de pulsions hostiles, ki te dwe ou ki pèmèt nou antre an konfli a sosyete a e ki pral nesesite yon edikasyon, ki pral nesesite yon fòm de jesyon de pulsyon sa yo. M te pale de tout fòm d'oryantasyon yon pulsyon kapab pran nan kou avan yo. Donk, nan peryòd de twoub sa yo, se peryòd kote lèt imen an prezante vrè vizaj li, cela veut dire vizaj enfantil li, vizaj lè l te timoun, vizaj, nou kapab di lòm primitif ki lakay li a. Etap de devlopman kay moun yo, pou nou konkli, fò nou di ke yo franchi yo, men etap presedant yo toujou la. Nan ka sa a, Freud diferan de Rousseau ki panse ke l'homme est né bon, mais c'est la société qui le corrompt. Non, misye diferan de Rousseau. Misye pati de teyori pilsyonèl yo, ki mande yon jesyon de sivilizasyon de sosyete a, e malgre tou ki kapab toujou refè sifas. Donk, an gwo, lagè se yon katalizè oubyen yon pretèks ki pèmèt nou konnen vrè vizaj moun genyen avèk lanmò. Kòm nou konn di an kreyòl, yo prefere lakwa al kay moun ke lakay yo. Men an menm tan tou, yo pa janm viv tèt yo kòm moun ki mouri. E sa pèmèt yo prè pou yo afwonte danje a, sa ki pa posib nan tan nòmal, nan tan ki pa gen lagè. Donk, nou kapab al li atik la, se yon atik ki ekri an 1915, ki rele Considérations actuelles sur la guerre et sur la mort. Donk, m pral prezante nou, m montre nou. Bon, m pa vle fè piblisite pou pyès mezon d'édition, men m ap prezante nou pati a, tit la, se Considérations actuelles sur la guerre et sur la mort. Voici l'article. Donk, mwen di tout moun bòn ekout, m espere yon pwochèn fwa rankontre nou, men sèt fwa si, nou pral pale, nou pral debat sou lagè selon Lacan. Kisa Jacques Lacan di apwopo de lagè? Donk, m pa gen pwoblèm, m ap tann tout kesyon e m pa gen pwoblèm avèk kòmantè ki kapab fèt. Kritik la kapab asèb, kritik, kèlkeswa jan kritik la kapab fèt, paske fò nou di ke teyori psikanalitik yo, yo konteste pa anpil moun tou ki pwofàn, ki pa pran tan yo pou yo li tèks yo. Men an menm tan tou, sa pa vle di ke tèks yo pa gen lakin. Donk, m ap tann nou, m swete nou abòne avèk chèn nan. A la pwochèn pou 49èm kou sou psikanaliz an kreyòl la.